Conseil des héritiers de l'orchestre septentrional. Sa vle di desandan moun yo ki, an 1948, te fonde Septen e ki pa laswit te asosye pou mete Feu Vert kanpe. N ap salye tout moun e n ap di nou mèsi paske nou prete nou zòrèy nou pou yon ti moman. Apati de 1950, fondatè yo te ba maestwo Ulrick Pierre-Louis yon seri de responsablite ak yon seri de privilèj. Paske, premyèman, maestwo a se te yon gran mizisyen, e dezyèmman, li te gen plis tan pou fè travay la pase lòt moun yo ki te nan òkès la. Men sepandan, responsablite ak privilèj sa yo, se te pou maestwo a, e se pa te bagay ke maestwo a te ka transmèt ba pèsonn. Nou pa ka konprann konyè a ke Rico Pierre-Louis ka di ke se eritaj li ke papa li te kite pou li. Maestwo a pa t ka transmèt ni Septentrional ni Feu Vert bay pèsonn, paske ni Septentrional ni Feu Vert pa te pwopriyete maestwo a. N ap raple tout moun, nou menm pitit desandan yo, papa nou te travay, te bay tout vi yo nan Septentrional, menm jan ke maestwo Ulrick Pierre-Louis te fè. Donk, nou pa konprann ke konyè a Rico ka vle poze tèt li an sèl mèt e senyè, se li ki gen dwa fè tout bagay, e tout bagay se nan pòch li yo dwe ale. N ap fè tout moun konnen ke apati de jodyè, nou p ap aksepte e nou p ap janm aksepte ke Rico Pierre-Louis ka panse ke li ka pran tout desizyon nan Septentrional. Afè de anboche mizisyen, sa vle di bay mizisyen djòb, revoke mizisyen, revoke lòt anplwaye e bay lòt anplwaye djòb. Sa se yon travay kolektif ke nou tout nou sipoze patisipe ladan. N ap fè sa klè pou Rico, bagay sa pa ka kontinye. E si li konprann pou li kontinye nan menm chemen sa, ebyen ke li prepare li pou li sibi konsekans k ap vini yo. Moun ki siyen kominike sa se Hervé Jacques, desandan Pierre Volonté Jacques ke yo te rele Bòs Pierre. Harry Moïse, desandan Alfred Moïse ke yo te rele Fredo, e Frantz Jean-Louis, desandan Raymond Jean-Louis. Mèsi tout moun.